Bonjou pou tout moun k ap gade nan maten yo. Bonjou. Bonswa tout moun k ap gade nan aprèmidi yo. Bonswa. Mesi Miss Family fèk antre nan kay ou. Nan kichin ou, nan salon ou, nan biwo ou, nan travay ou, nenpòt kote ou ye avèk yon lòt videyo. Tou nèf. So yes guys, so jan nou wè a, videyo sa se videyo lè mari m nan te al achte, kòman di, bag pou mwen, bag pou mete pou fè engagement. Nou ka li ekri Robin's Brother, The Engagement Ring Store. And then, kote nou te ap fè, kisa nou te fè ankò? Flann Lorena. Flann Lorena, lol. Yeah. Avèk nou te ale nan... Nou te al legliz. Nou te al Galveston. Yeah, nou te al nan Galveston tou, guys, kote nou te pèdi. Yeah, nou te al nan aquarium nan tou. Yeah, nou te al nan aquarium nan. Nou pral montre nou tout ladan nan videyo, nou pral pale de li plis. Yeah, nou gen pou nou wè tout sa yo nan videyo a, guys, ok? So stay tuned and then abone, like, kòmante and then share videyo sa, guys. Paske anpil moun t ap vrèman renmen gade l. Li vrèman bèl. Yeah. So yeah, pa gen anyen w di, Mesye Frantz? So, well, jan nou pral montre nou la, guys, kounye a nou pral montre nou kote nou t ap antre. La nou te gentan achte bag yo deja. So, m te just ap rantre, m te mande moun si m ka filme, te di m wi, so m te vin antre kounye la, ap filme an, pou montre nou jan anndan ye. Jan madanm mwen di, si nou bezwen bag, nou ka al achte l anndan an. Se moun sa yo gen bon, vrèman bon pri, epi bon pwodui tou. So, nou t ap konseye nou al achte anndan la nan Robin Brothers. Nou pa oblije la dirèk, but nenpòt konpayi yo a, nenpòt kote yo gen store, ou ka toujou al nan store yo. Oubyen online order. Yeah, and then ou ka lave bag ou an, si bag ou an sal, chak tan ou ka just ale ap clean bag lan pou ou. Yeah, which nou bezwen al fè sa, se nou gen lontan pa lave bag mwen an. Yeah, li gratis, sa se pou peye pou tout sa nèt. Yeah, li gratis. Yeah. What else? So yeah, m sonje mwen nan di konsa e mwen ki te ba l kote sa, m pa t menm sonje sa menm, like, m di, I don't know, I feel like tout lajan m depanse se ou ki te chache l pou kò w. Non, e ou, M sonje vre, m te voye tout, m te voye yon pakèt bagay ba ou vre, m sonje sa yo, back in 2016, I think. 14. 14? Non, 15, 15 pa 16. Non, nou kontre, non, 15, yeah. E vre? Wow. Aura kòmanse ap kriye la. So after 3, 4 years, guys, we have three kids, okay? So yeah, guys, so yeah, mwen te voye l ba li, m te di m ki bag mwen vle, bag sa m te renmen, li senp, li bèl, and then that's what I like. So, kounye a la menm nan, nou t ap fè flann Lorena, li t ap montre m kòman pou m fè flann Lorena, which by the way, m pa sonje pou 50 kòb kòman pou m fè li. I have an idea, but I don't really remember. Kisa w t ap fè ankò? Yeah, And then t ap show up jan ti kò m te bèl lè sa, m te so sexy. My ti ass te vrèman bèl, right? Yeah, li te vrèman sexy, m ka wè la, guys. So, nan gon videyo l t ap di sa deja. M ap sexy ankò, m te kite sexy dèyè. We both were really sexy. Yeah, so, jan nou wè an, guys, se yon bèl bagay li ye lè de moun nou rankontre, epi nou rive rete ansanm. Se pa yon bagay ki fasil. Yeah, se nou te kontre nan Facebook. Yeah, nou te kontre nan Facebook, guys, ou konprann? Epi tou. La, e vini, la, la nou potko marye, la, non, la nou te fiyanse, la l te vin wè m. Apre nou te fin fiyanse. Yeah. So, sa koz nou te wè nou la n ap fè flann Lorena ansanm, ke la madanm mwen te pral retounen Florida. Nou te vin ap fè flann Lorena sa avan l tounen Florida. Li te tou ale avèk youn, m kwè la, te ale avèk de ti bòl yo la. La se pandan nou, la lè m t al kontre avè l Missouri, m t al fiyanse. Premye fwa nou te al rankontre, rankontre ak fanmi tout bagay sa yo. Lè sa li te fèk sot achte, li te gentan fèk sot fè cheve l. Paske nou te gen pou n al fè, pou n ale nan maryaj, pou n ale nan gradyasyon sè li. Yeah, tou le twa ap gradye. Yeah. So, sè l a frè l yo, so, lè sa, li te sot achte bagay la, aprè li te sot fè cheve l. Konprann? Nou te konprann, nou konn bagay, nou te pase kèk lòt ti kote tou, sa te pran nou tan. So, m kite nou fin pale. Ki kèk kote ou te pase konsa? M pa konnen, mande madanm mwen, guys. Mande m, se ou poze ki valè kote, ki kote ou te pase konsa menm? Ki kote ou te pase konsa? Ou te pase avè m nan otèl nou an. Ou te pase avè m nan otèl nou an, non. Konprann? Pou n al fè sèvis pou li. Ki sèvis ou t al fè mwen? T al fè sèvis nan motèl pou li. M te gen motèl? I don't have a motel. Ou pa gen motèl? Ah bon? Nou t al fè sèvis pou li nan motèl li. Non. 24 an, li te cho pou li te fè sèvis. Gade, nou fè lontan sa nou te ansanm, guys. Nou pa t janm ko ka fè anyen. Nou te kote, nou pa t ka kontre. Nou pa t janm ka kontre tou, guys. Nou pa t bezwen fè anyen tou. Well. Se te yon bèl moman, guys, m p ap ban nou manti. Se te yon bèl moman l te ye. Lè sa nou pase plizyè kote l achte. Anfèt, gon bagay ki funny nan sa tou, misye te gon polisye tou. Chak kote l achte, polisye a la. Yeah, yon militè. Yon militè, yeah. Nou di, oh, sa funny. Yeah, and then, you know, premye fwa m rankontre avè li, so m like di, ok, ou panse tonton m nan ki mete l ap siveye m, because tonton m nan militè tou. And then laba, se kote k plen militè. Yeah, laba, yeah, militè. Like, yeah, kote nou t al rankontre, kote k plen militè. Yeah. But chak kote nou fè, misye a fè dèyè nou, like, yeah, what the heck? Fè dèyè nou, non? Li konn te kote avan nou, aprè nou vini nou jwenn li. Oubyen nou vin kote, yeah, li gade vini aprè. Yeah, lè nou vini nou jwenn li, nou like, ok. Se te epòk moun yo t ap achte anpil, se te epòk gradyasyon, te gen anpil gradyasyon lòt bò a. Yeah, genlè sa k fè sa. L t ap achte a pitit li genlè tou. Yeah. E tout store pase nan menm zòn nan. Lè w sot nan sa, w ap pral nan sa kanmenm. Yeah. Mwen te nan sa nan yon sòt de plaza, n te ka di. Pran nan, pran nan. Ah, la, li fèk leve nan dòmi. She probably need her milk. Hi, mama. Sonje moun sa yo? La, lè sa, ou te, I don't know, kote ou te lè sa? Kòman te vini menm? Yeah. La, guys, nou te nan, la, lè, nou te sou bato, sa lè nou ta prale, lè nou t al Galveston, nan lè madanm te fèk vini, aprè nou ta prale Galveston. Kounye a, te gen moun nan travay mwen yo avèk bòs mwen tout ap eksplike m kote an. Si m pa t konn kote a, te di m se yon kote ki bèl anpil. Kounye a menm. Se te kan lè w ap pase, te gen kote ki te parèt bèl, but fò te like antre anndan yo. Yeah, but moun yo te mal eksplike m kote an. Yo mal eksplike m li. Chak moun ban m yon eksplikasyon diferan. Kounye a menm. Nan mwen m ap dòmi. Yeah, la madanm t ap fè ti, te vin fatige anpil akoz nou te vin pèdi, kounye a nou te retounen al pran machin nou pou nou te bato ankò pou n al kote an. Kounye a menm, madanm te fatige, madanm te tou fè dòmi, te tou fè ti dòmi anndan. La, sou bato a nou ye la, sou bato a, travèse nou dlo a ankò. Epi, nou pral kondwi kou sa m pa konnen, guys. Nou kondwi kou sa nou pa konnen, nou pa menm ka jwenn kote yo te di nou an. Nou manke ale nan lòt state konplètman. Kounye a, lè nou pa janm ka bay vre, epi nou nan fè nwa, nou oblije kase tèt tounen. Guys, jiska mentnan la, nou poko janm retounen eseye al lòt bò ankò, guys. Yeah, I think yon lè n ap eseye al lòt bò. Yeah, chak fwa nou di nou prale, but nou pa janm gen tan. Nou toujou gen lòt timoun, bagay sa yo, bon. Nou fè nou ti jan dekouraje. La, nou te nan aquarium nan la, guys. La, nou tounen Galveston ankò la, sou bato an. Well, guys, se sa, si w pa koute madanm mwen pale tou, guys. Si l raple l moman sa yo, plizyè n te pase, nou te renmen moman an tou. Madanm ap pede baye, m konn ka tande vwa l. La nou t al, ok, la nou t al manje nan IHOP, sa m konnen mwen manje anpil. Manje nan IHOP pou sa m pa konnen, even though m te pran menm bagay la every day, but I like it to go there. Ok, la se, nou tounen nan aquarium nan la, guys. Pase. M t ap gade bagay sa yo, sa kote m tout sa gen anndan. Yeah, And ti bouda m look so skinny sexy. So sexy, yeah. Gade l. Byen bèl, byen bagay. Byen bagay, bouda m sanble vin yon moun ki te like ap tonbe, but at the same time, li sanble yon bèl bouda k kanpe tou. Yeah, toujou kanpe. Byen sexy, byen bèl. Nou, guys, si nou vin Houston, sonje al nan aquarium nan, guys. Si nou vin Texas, espesyalman nan Houston, sonje al vizite aquarium nan, guys, ok? Paske nou pa montre nou tout bagay. Gen plis bagay toujou nou poko montre nou la. Gen anpil toujou nou poko janm fè tounen movie. Sa kote m pa t ka tann nou. Ya, sa la madanm pa t ka tann nou. Like, really, bezwen yon 30, 30, Lè l ap di nou ale, m pa t wè bouch lè l di nou ale. And then li menm nan li like, l ap fimen. And mwen menm nan m bezwen an 30 an, that's all I want. Yeah, that's all. Nou ka wè, mwen di sou presyon, paske gade vizaj madanm mwen di. I was mad. Li fache, li pa ka tann lè l antre. I was like, really? Men madanm, lè l ap fè bagay li pa ka tann, sa l fè a, li byen fè, li pa gen pasyans pou l fè, fè l, men sa l fè bagay li pa ka tann. Not always. So, la men bagay sa m ap fòse kouri filme sa, but nou ka m ap kouri avè l, paske m konn madanm pa ka tann, li kanpe devan pòt la, li pa ka tann m ret menm kote avè m non, devan pòt la, li di, pou nou ouvri pou li. Mwen m toujou ouvri pòt pou li. So, l ap tann mwen. Nou al wè ti souri sou vizaj li lè l ap antre a. Ti souri sou vizaj li, guys, lè l antre a. L pa t ka tann. LOL. So, lè ou ka wè, guys, kijan l te santi lè l antre anndan sa, se pa t ka tann. Me, the type like m just gade bagay la m fini. Mari m menm non. Fò l gade l, li gade l, li rete ladan l. Paske nou konn t ap filme l tou, paske si m pa t filme yo la, m pa t ap sonje tout moman sa yo. Madanm mwen lè l prale pale filme, di sa se yon tan vin enjoy. But si w enjoy, w ap enjoy pou moman sèlman, si w pa filme l, p ap janm sonje moman an, w ap bliye moman an. Filme, but tout fò w kite tan pou w vrèman enjoy bagay la avèk moun nan tou. Gen de wè lyon blanch sa, yon lyon li ye, yon tig. Yeah. White tig, un tigre blanco. La, se nan Dennis, kote nou konn al manje tou. Bon, nou pa fasil al manje nan Dennis, non? But lè sa nou t al manje nan Dennis. Yeah, nou pa t fasil konn al manje laba. Se ti wòb sa m still genyen la. Wi, bon, m pa kwè l ap bon mwen. So sexy. Sa m te extra small. Now I'm medium to large. Men m ka mete small tou. Koz m desann yon pe. So yeah, m pa t konn sa m te pran. I don't know, m pa menm ka sonje sa m te pran tou. La menm sa m t ap fè la menm. La, ou t ap fè foto, fè ti filme. La, se kote nou konn al gade movie. Sa se nan, ki jan yo rele kote sa ankò? Ki la soti. La, nou tounen nan aquarium. Sa se toujou anndan aquarium nan nou ye la, guys. Anndan aquarium nan. Ou pito pale plis ke bebe. Pale plis ke ou. Non, m pale plis ke ou. Non. Nou pale menm, pale. And sa yo se enfòmasyon y ap ba w de bagay ki anndan yo. Ay, nan anndan otèl la. La te pase vin wè m nan otèl la. Nou t al nan otèl la ansanm. Sa e jou t ap prale ankò, nou t al nan otèl la, nou t al meto, m kwè. Fo tik sa yo pa jwe non, zanmi. Yo te la ap gade m nou like. E ouvri pòt la sèlman pou m te wè. Anndan moun ta vini. Kite al retire m kote m te an vin mete m la. Yon ti bagay sa yo te byen bèl lè w ap gade yo. Yeah, lè w ap gade te vrèman, vrèman bèl, guys. Eseye filme l pa dat mal jan te filme l la. Jellies, yo rele yo jellies and moon jellies, so yo gen diferan type of them. Se vre guys, nou pa ban nou chans pou nou tande mizik yo non guys, se tèlman nou pale. Yeah. N ap ka antre nan lòt pou nou ka N ap kite yon ti mizik anba, piti, piti, piti. Ok. La se yon lòt sal. Nou te fè yon ti bo pou nou. Yeah. Yon lòt sal ankò gen enfòmasyon de bagay, kèk bagay. Yeah, m kwè nou te fèk antre la, nou te ale nan sal sa nou te ale. Yeah. E nan anndan an gen bagay ou ka achte tou si w vle. Nou te fè yon pakèt foto. Nou te fè foto la avèk tik sa. Gon kamera, nou pral montre n kamera, gon kamera la. Kamera ki fè foto pou nou, m kwè. Yeah, kamera fè, li fè pou apre sa w al retire. Non, non, fin fè foto, apre sa, si w vle l, w al retire l. Oh, yeah. Men mwen, lè ou te wè l, nan te wè madanm mwen lonje men l lan, kamera l te wè. Paske pandan madanm ap ba anndan, kamera fè foto l. Nan, madanm, yeah, kounye a, lè sa w sezi, kounye a w fokis, pou gade sa sa ye, nan w di, oh, gon kamera la. Wow. Talè m ap montre nou kamera, n ap wè kamera. Lè l rive sou nou, m ap di nou men kamera. Ok. Kon sa n ap enjoy ti mizik nou, guys. Manman madanm pral rele, manman madanm te pede rele. Manman madanm di, oh, kote w ale la? Sa e bagay dyab li ye. Bagay dyab. Wè, wè, di sa. Epi, kon sa, kote, men kamera, guys. Sa e kamera, yeah. Tout sa la, nan la kamera ye. Konnen paran ayisyen. Yo pa renmen bagay sa yo. Sa w antre anndan shop sa w wè a, si w vle l, pou y ap ba w foto. Yeah. Sa t ap di nou. Yeah, nou konn paran ayisyen, guys, yo pa renmen bagay sa yo, yo toujou di bagay dyab ye. But, pa bliye tout biznis gen avèk mistik yo fè yo. Pou biznis yo mache, tout peyi w wè ki gen gwo biznis yo gen mistik ladan. Anpil moun ka konnen, moun ki konn travay nan restoran espesyalman ka konn sa m ap di an. Paske yo pa, trè souvan, Frantz, pou sa, trè souvan yo pa janm kache, yo pa janm kache bagay sa yo. Si w parèt, w ap wè l. Sitou parèt Chinese yo toujou wè gon ti bagay. Yeah. Ni lè m te Sendomeng gen gwo boutèy mare anlè, ya gen gwo bagay pa anlè ki mare yon kote sou tèt yon bagay, toujou gon bagay yon kote. E di la, se yon bagay, si se pou bagay mistik lan, nou pa ta pral pyès kote, paske tout sa n ap manje yo, yo soti kote bagay ki fè mistik. Menm plante la, plante yo fè bagay mistik ladan avan. Pou montre nou, ke pa gen ki pa mistik nan peyi a, mesye dam, zanmi m yo. Nou pa gen pou n fè bagay sa. Fè nou pou montre nou. Jan m di nou konsa, konsa li ye, manmi te pè, manmi di, oh, pa kote bagay sa, pa kote pou n ale. Mwen sa bagay dyab yo ye. Bon, jan m di tout bagay dyab k ap jere. Tout bagay dyab k ap jere yo, non. Yeah, paske tout kote yo fè mistik, yo fè mistik ladan pou mache, se sa m di w lan. E tou pa kwè move, se just relijyon yo, yo kwè nan sa. Yeah, sa m di w, yeah, bon bagay pou yo. Yeah, sa m di w, yo itilize sa. Paske Ayisyen nou toujou panse bagay sa yo dyab yo ye, but nou pa itilize yo. Nou pa itilize sa n ap fè, nou fè l konsa, konsa, sa konsa, anyen pa mache. So, videyo nou an pral fini pa t de sa l te ye. Oh yeah, guys, ok, l fini, guys. Mesye, nou enjoy videyo a, guys. Yeah, sa sa e youn nan flann Lorena yo. Yeah, se youn nan flann Lorena m te fè pou madanm mwen, kote m te tou ekri non sou li. M te tou dekore l epi m ekri non madanm sou li. Yeah. So yes guys, thank you. Mèsi paske w gade videyo, pa bliye abòne, like, kòmante. And then, si n ta renmen wè fanmi nou kounya, gade videyo nou fèk poste yo. Bye!